Charlito, m konnen, sitou mizik konpa, li difisil pou yon nouvo djaz parèt. Ou ka wè, si w ap gade istwa konpa, prèske menm djaz yo k rete, epi, poukisa m wè gwoup la fenk kreye, se mwa sa n kòmanse, m wè n kòmanse ak videyo, nouvo mizik soti, èske n panse nou gen bagay nan men nou pou n antre nan makèt la, pou n antre, pou n enpoze n? Wi, wi, byen si, byen si. Aprè, nou se yon jèn djaz nan sans kòmsi pa rapò a Legacy, paske Legacy fèk kreye. Men pa kont, chak grenn mizisyen ki nan Legacy, e chak manm fondatè Legacy osi, nou gon eksperyans tèt chaje deja. Ou wè sa vle di nou konn makèt la deja, nou konn ki estrateji pou nou mete an plas, nou konn tout sa pou nou fè pou nou avanse. Dayè, nou kontinye ap travay toujou. Byento nou gen 2 mizik k ap soti. 2 mizik sa yo pral anonse, bon, nou p ap di yon albòm, men pito yon EP. K ap plizyè mizik sou li ankò. So, n ap travay, men li un peu difisil osi, paske lò, nou p ap bay tèt nou manti, lè w se yon jèn djaz, pou yo kite w pase tou. Konprann? Paske li gon konkirans ki anraje deyò a. E non sèlman sa tou, djaz ki gentan enplante yo deja, yo gen tandans pou di, a, nèg yo ap vin bare wout la. Ou wè sa m di w? Alòske a yon moman done, yo oblije bay vag pou lòt ti jèn yo k ap monte yo, pou yo, Vwala, vwala.